Bonjou, bonswa tout le monde. Byenveni sou platfòm Reyalite nan peyi Brezil. Donk, dizon, Reyalite nan peyi Brezil se yon platfòm ki la pou li pèmèt ou viv reyalite peyi Brezil o pwen de vi sosyal, tou sa. Notamman, pèmèt ou viv kijan frè n ak sè n yo, Ayisyen, Ayisyèn, ap viv nan peyi Brezil, kijan y ap evolye. Brèf, sijè nou jodi a, donk, byenke ap gen anpil ti analiz, ti kòmantè, men nou p ap fè videyo a twò long. Donk, nou konnen ke Ayiti se yon peyi ki pi pòv nan Karayib la, oke, oubyen nan, nou ka di, nan Amerik Latin nan. Se youn nan peyi ki pi pòv. Donk, m kapab di, yon gwoup jèn ayisyen, ayisyèn, gwoup jèn gason, gwoup jèn fanm ki kite peyi a pou yo al emèje nan yon peyi emèje. Ok? Donk, m kapab di, notamman Brezil. Donk, m panse ke si lakay pa bon, nou tout konsyan ke nou travèse nan peyi Brezil. Donk, m kapab di, gen moun ki kite Ayiti, ki peye 3000 dola ameriken, gen se 4000, gen se 3500, gen se 2000 tou, gen plis menm, gen 5000, gen 6000. Donk, m kapab di, la, nou klè sou sa. Sa vle di biyè a chè. Gen moun ki gen 3 zan, 4 an, 5 an, 6 an, etsetera. Donk, w ap wè gen moun ki gen 5 an, se pa anvi yo pa anvi antre nan peyi yo non, yo pa kab. Akoz mwayen ekonomik. E biyè a chè, yo pa ka antre nan peyi yo, e kòmsi yo pa ka antre nan peyi yo. Eskize m. Donk, nou kapab di, pandan Ayiti se yon peyi ki pòv, nou kite Ayiti pou nou kapab vin chèche lavi miyò. Ebyen, mwen menm, nan vizite, nan obsève vi Brezil la, reyalite Brezil la, mwen wè kòmsi pito Ayisyen, Ayisyèn yo, majorite ladan yo. Pa gen moun ki pral vin di m ke vil pa m nan pa konsa, vil kote m ye a pa konsa. M rayi lè n ap di sa. Donk, w ap wè ti Ayisyèn k ap vann ti lo bannann, ti lo patat bò lari, k ap vann ti bagay bò lari nan pousyè. Lè yon Ayisyen ap pase pou l ap di, men sa w bezwen la, vin achte non, w ap achte sa w bezwen la, k ap vann ti bagay nan lari nan pousyè. So, ou pa ka peye tout kòb tikè sa a. Hein? Sa se yon imilyasyon li ye, an reyalite. Ou pa ka peye tout kòb tikè sa a, 3000, 4000, etsetera, dola ameriken, pou vin nan yon peyi epi se sa, kot lavi a, kilè w ap tire kòb tikè sa a? Hein? Gen ti Ayisyèn k ap vann ti bagay glase nan iglou, bagay. So, sa vle di, m kapab di, anpil Ayisyèn, Ayisyen k ap viv nan Brezil, yo toujou ap kache vi yo. Yo toujou ap viv yon fason pou yo montre w ke y ap byen viv.